Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, non pa m se Annie. Jodi a ankò mwen tounen pou yon nouvo videyo. Sa fè lontan ke nou pa wè vizaj sa a sou chanèl la. Ebyen jodi a mwen vin pote pou nou rezon vrèman ki fè m pa t sou chanèl la. Mes amours, Pa bliye pou nou abòne a chanèl la, pataje videyo m yo, like, kite yon kòmantè pou nou di m èske nou te sonje m. M konnen anpil nan nou m manke nou, an menm tan tou mwen manke nou tou. Ebyen jodi a mwen pote pou nou vrèman rezon ki fè ke mwen fè 6 ou 7 mwa pa janm moute sou chanèl la e n ap vrèman sezi. Pou ki rezon ke mwen pat monte sou chanèl la? Ebyen mes amours pa bliye pou nou abone a chanèl la, pataje videyo m yo, like, kite yon kòmantè pou nou di m èske nou te kontan wè m. Ebyen mes amours, vrèman rezon ki fè mwen pat monte sou chanèl la, se paske mwen te gen yon gran pwoblèm ki te pase nan lavi m. Ki pwoblèm? M konnen nou tout ap tann pou nou di m ki pwoblèm. Anvan m di nou ki pwoblèm, m ap pran yon ti poz pou nou abòne. Aha, m konnen nou tripòt anpil, nou ta renmen konnen vrèman kisa ki te pase m sou nan lavi m ki fè mwen pa t monte. Ebyen mes amours, premye rezon ki fè m pa t monte sou chanèl la, se paske mwen te fè yon aksidan machin. Mwen te manke mouri e m panse ke Se pat gras Bondye jodi a nou pa tap jwenn mwen sou chanèl la pou map pale ansanm avè nou pou map esplike nou kijan m te fè fè aksidan an, se yon bis mwen moute, machin nan chavire avèm avèk tout fanmi m, pitit mwen, mari m. Mwen te etène lopital, nou ka wè mwen gen yon sikatris. Ya. Mwen te etène lopital, bra m kase, mwen gen fè nan bwa m. Mes amours, se te vrèman douloureux, se te vrèman tris. Sa poko janm nouvèl la sa. Ebyen mes amours, moman sa te vrèman difisil pou mwen paske jan m di nou an, mwen opere, yo mete 2 fè nan bra m, yon lòt lè m ap esplike nou vrèman kòman aksidan an te pase. Jodi a m jis vin avèti nou ke mwen tounen back ankò sou chanèl la. Ya, mwen opere, bwa goch mwen kase, li gen 2 fè ladann. E pitit mwen, tout moun te konnen li te sou chanèl la, pitit mwen an tou te fè pati de aksidan an, tèt li kase, tèt li kase nan fwon, epi yo koud li. Ebyen mes amours, sa se yon rezon ki fè nou pat jwenn mwen sou chanèl la. Dezyèm rezon ki fè nou pat jwenn mwen sou chanèl la, se paske mwen pèdi mari m. Mwen pèdi mari m nan aksidan. Tout moun te konnen l, sitou moun k ap swiv mwen yo, gen anpil moun ki te renmen l, ki te konn ap kòmante jan yo te renmen koup la, sitou l te konn fè prank sou mwen sou chanèl la. Ebyen, mwen pèdi l. Mari m mouri. Mari m mouri nan aksidan an, li te chita nan bis la, ba, nou te chita nan bis la dèyè, li te chita bò fenèt la, ebyen, li mouri, li frape nan tèt, li rive lopital, men, Bondye pran lavi l. Se rezon sa a ki fè mwen pa t monte sou chanèl la, mes amours. Abòne, sipòte m. Sipòte m paske moman yo vrèman difisil pou mwen. Moralman, mantalman, tout tal yo nèt. Mwen soufri anpil, m panse m fè 6 a 7 mwa ap soufri. Aksidan an fèt 14 out 2021. 14 out 2021, se lè sa mwen pèdi mari m. Anpil moun jan m di nou an, nou te konnen l, nou ka toujou al gade l, ou menm ki fèk moute sou chanèl la, ou ka toujou al gade prank mari m te konn fè sou mwen yo, mwen pa siprime videyo sa yo paske pou yon rezon pèsonèl, m panse m p ap siprime yo. Ou ka toujou al gade prank li te konn fè sou mwen, jan nou te ye sou chanèl la, malgre l pa t konn parèt anpil, men li te konn parèt nan videyo m yo. Ebyen mes amours, mwen fè aksidan an, jan m di nou an, li mouri. Paix à son âme mon amour. M anvi, nou ka wè m sou chanèl la, m anvi. Pitit mwen tou anvi. E m panse si m pran tan pou m te monte sou chanèl la, nan va konprann mwen. Paske moman yo te vrèman di, an menm tan tou, li te vrèman douloure pou respè mari m, m te fè yon poz nan lavi m pou m pa t monte sou chanèl la. M garanti nou m ap gen anpil bagay ki p rive, e pwochen videyo a, m ap esplike nou kòman aksidan an te pase, e m ap esplike nou tou kòman li te mouri. Jodi a, m te jis vini kòm Jis vini sou chanèl la pou m esplike nou kòman, poukisa m pa t monte. Ok, poukisa m pa t monte. M panse avè nou anpil. Si m di nou m pa panse avè nou, se chans. M panse avè nou, mwen renmen nou, nou konn sa deja. E m panse nan moman an, si nou abòne a chanèl la, sa ap fè m kontan. Sa ap fè m souri si nou abòne a chanèl la. He, mari m mouri, fò m di nou sa, li te gen 30 an, li ta pral gen 31 an. Ya, nou fè 5 an ansanm, 3 an maryaj. M pèdi l. M pèdi l sou 5 an won. Menm jou li antre Brezil la, se menm jou sa li mouri. Mwen tere l sou 3 jou. Sa vle di ke mwen pa gen mari ankò. Ok. Pa gen mari ankò e pa konnen pou yon rezon ou pou yon lòt, petèt se konsa pou l te ale, petèt tou se konsa Bondye pran l, nou konnen nou chak gen yon jou nou prale. Petèt jodi a e ka mari m, demen e ka pa m, lòt demen e ka yon moun, nou pa konn konbyen moun tou k ap soufri. E sesi, jou l mouri a, tranbleman, te gen tranbleman Ayiti. On samdi 14 out, si nou sonje, menm maten l mouri an, m kwè l mouri, li te ka nan 8 è di maten. Ebyen, menm maten an, se menm tan sa tou, tranbleman pase nan peyi n. Li soufri, m mèt di w fanmi li soufri doub. Fanmi l soufri doub e madanm ni tou soufri doub. Li fè 2 semèn lopital. Pitit mwen tou te fè 2 semèn lopital paske li te vrèman grav, m te manke pèdi li menm tou. Pa sèlman mari mwen t ap pèdi, mwen t ap pèdi ni mwen ni pitit la. Men pitit la te vrèman, vrèman, vrèman grav. M mèt di w gras a Dye, mwen byen. Pitit mwen byen. Malgre fizikman nou byen, men mantalman n ap soufri. M bezwen vye kòmantè yo silvouplè. Men m bezwen plis sipò nou. M bezwen plis kòmantè pozitif nan videyo yo. M panse sa ap ede m moralman. Yeah, m panse se tout sa mwen te pote pou nou jodi a. E jan m toujou di nou an, abòne pou nou ka wè suit kòman l fè mouri. Abòne pou m di nou kòman aksidan an fè fèt. Èske chofè a se fimen l fimen? Èske chofè a se kleren l bwè? M gen detay pou nou. E abòne pou nou konnen egzakteman kisa m ap deside nan lavi m, kisa m ap fè. E kite yon kòmantè si nou gen kesyon, nou ka toujou kite yon kòmantè ou menm k ap gade videyo a, ou gen yon kesyon pou poze m, kite sa nan yon kòmantè. E m ap reponn nou. Depi kesyon an bèl, li gen fon, m ap reponn nou, m ap fè yon videyo espesyalman pou m reponn nou kòmantè la. E mes amours, se tou sa mwen te pote pou nou. Mes amours, m panse nan yon lòt videyo, m ap esplike nou pi byen tou e tou. Pwochen videyo m ap fè demen, si Dye ve, oubyen apre demen an, se pral kòman aksidan an fè fèt. Kisa k pase, kisa m konprann, tout bagay. E m panse se tout sa. M panse se tout sa, mes amours. Mwen renmen nou anpil. Bye bye. An menm tan tou, m ap pèdi pwa. Nou ka wè sa. M te pi gwo. E mwen renmen nou anpil. Bye bye. N ap wè ankò nan yon lòt videyo, mes amours. Ciao, ciao.